Ane 2025 la, se te premye fwa mwen t ap fè yon soup joumou. E sa te gen yon enpòtans kapital, yon enpòtans apa pou mwen. Si w konekte ansanm avèk mwen sou TikTok, w ap gen yon lide sou sa. Men, etandone ke Fanmi Bèl Moun nan egziste, e se la mwen pataje kou de kè, kou de gèl, sa m konprann de lavi, de moman espesyal, de eksperyans pèsonèl, m vin pataje ti story time sa ansanm avèk nou la. Alo, alo, m espere w ap kenbe e w rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBF e byenvini nan nouvo videyo sa. Apre m fin pataje nan mache mwen t ale pou m te achte legim soup la. Apre m fin pataje ti moman kote mwen ap prepare soup la ansanm avèk nou, m vin di nou, m panse se ap dènye nan seri a, kisa sa vle di pou mwen rive fè soup ane sa. Ou te gentan wè entwodiksyon an, donk ou te gentan konnen ke se de sa m pral pale. Donk aranje w, ranje chita w, mete w dispoze pou tande ti temwanyaj sa. Rive fè soup joumou ane sa, li gen yon sans pèsonèl pou mwen. Men yon sans pèsonèl ki gen de volè. Premyèman, yon sans pèsonèl entim, yon sans pèsonèl kolektif. Pèsonèl kolektif nan sans, menm si sa m ap di a, emosyon m santi a, li regade mwen menm, men li lye ak lòt moun tou, m pa t ap viv li si pa t gen lòt moun ki te la, ki te prezan. An nou pati pou premye sans la. Ane pase, ane 2024 la, menm si yon moun ou ta ban m gwo lajan ak benefis pou m al achte legim soup la, oubyen si se ou menm ki ta leve w al achte legim soup la, ou vini ansanm avèk li, ou ede m prepare l, osinon ou prepare l pou kò w, epi ou ban m gwo lajan mwen menm pou m fè soup la, m pa t ap fè l. M pa t ap fè l paske m te twouve m pa t ko tout moun sa, m pa t ko tout level sa, qui suis-je pou m ta leve, m ap fè soup joumou? Hein? Waw! Epi, m pa t ap fè l tou paske se men manman m, se men manman m, 10 dwèt manman m mwen t ap vle ki pou fè soup sa epi pou m ap bwè soup joumou manman m. Paske se li menm depi lè m tou piti nan tout adolesans mwen, debi jenès mwen, ki te toujou abitye fè soup e li pa la ankò. Donk, rive fè bidjè soup la ane sa. Ale chèche lajan an. Monte nan mache a al achte legim soup yo. Retounen lakay mwen pou m prepare legim soup la. Epi rive bat nay pou soup sa a reyalize. Sa vle di yon pakèt bagay pou mwen nan entimite m. Men pi gwo a, li vle di mwen pase yon lòt etap nan dèy manman m. Paske ane sa mwen rive fè soup la pandan m ap panse a manman m. Mwen fè l nan lespri manman m. Mwen fè l an omaj a manman m. Mwen fè l pou l gou menm jan ak soup manman m, menm jan ak soup joumou manman m yo, menm jan soup yo te konn gou yo, eksetera, eksetera. E mwen rekonesan pou sa. Mwen rekonesan di fè ke mwen jwenn posibilite fè soup la. Mwen rekonesan di fè ke mwen pase yon lòt etap nan dèy manman m e m ka rann manman m omaj nan sans sa. Sa ki tou fè m pase a dezyèm sans rive fè soup joumou ane sa gen pou mwen, ki se sans pèsonèl kolektif la. Premyeman, an gran jan, rive fè soup joumou an vle di pou mwen montre, ekspoze, eksprime anba je tout moun ki vle wè sa, atachman m a idantite ayisyèn mwen. Wi. Sa gen dwa pa vle di gran choz pou nou, kòmsi nou gen dwa wè l parèt yon bagay banal, kòmsi senp senp konsa. But no, jan m santi bagay sa nan kè m nan, se yon bagay apa. E m sèten, mwen pa sèl grenn moun an jeneral, sèl grenn ayisyen, sèl grenn fanm, sèl grenn jèn fanm ayisyen an jeneral, men patikilyèman nan jenerasyon m ki gen sansasyon sa. Mwen konsa. Dezyèmman, se tankou rive fè soup la, li ban mwen yon lòt nivo, li mete m nan yon lòt nivo, li mete m nan yon lòt dimansyon fanm mwen, nan yon lòt dimansyon fanm ayisyèn mwen. Mwen pa gen lide janre, kòmsi pou di se fanm ki ka fè soup, gason pa ka fè, eksetera. Mwen pa gen lide janre kesyon soup la. Men mwen sèlman ap di jan mwen menm mwen santi m, mwen menm paske mwen santi m se moun, mwen santi m se ayisyen, mwen santi m se fanm. Pandan m ap fè soup la, mwen ap imajine, paske bon, nan ti sa nou konnen nan istwa nou, ti sa nou konnen de fanm nan istwa nou tou, gen Claire Heureuse, li di se li menm ki te fè soup la. Mwen ap imajine l ki t ap fè soup pou tout sòlda sa yo, lè sòlda sa yo, endijèn sa yo, ansyen esklav sa yo ki vin lib, konprann, n ap fè soup pou yo, on soup pou yo fete. Se kòmsi se yon manje fèt. W ap fè yon manje fèt, w ap fè, w ap separe, li gentan fini, pou fè ankò, eksetera. Mwen imajine, mwen te la vrèman nan anbyans lan, e sa te fè m plezi, kòmsi mwen te kontan, e sa te fè m menm di, ok, m se metrès, paske si Catherine, men m di Catherine Flore, si Claire Heureuse te fè l kòm zansèt, mwen kòm fanm, kòm metrès, sa k gen m pa ka fè l tou. Epi sa w tande a, m se metrès. M te tèlman santi m konsa, men sa m te mete sou estati m, swa nan menm jou a nan aswè, osinon nan demen. Mwen te di, depi jodi a, jiskaske m sispann ayisyen, mètrès. Kilè m ap sispann mètrès? Petèt lè m nan yon lòt vi. Men, annatandan, sa k fè m oze di tèt mwen se yon mètrès, se paske m pran tan, m pran san m, m met tout lanmou, m mete fòs mwen, m mete enèji m nan yon sèl eleman, epi mwen rive reyini plizyè moun nan yon sèl espas pou yo pataje yon bon moman. Wi, m si tout moun ki te la yo, yo te pataje yon bon, bon, bon moman. E mwen espere ou menm tou, kote w ye sou latè, kote w ye dans le monde, depi w te bwè soup joumou, menm si w te poukont ou, ou te pataje oubyen ou te pase yon bon moman pandan w ap bwè soup joumou. E mwen vle pran tan m, mwen vle pran san m pou m di ti frè m Christian mèsi, paske li te akonpanye m anpil nan kòmansman preparasyon legim soup la. E yon lòt mèsi espesyal tou pou Lorane, ki se zanmi m ki te ede m finalize soup la. Paske jan m ap di nou m te bat nay la, kan l fè 4 è 30 m pa t ka rete. M etenn tout dife, m kouvri tout sa k te rete yo, mwen al fè yon kouche. Epi lè 6 è, 6 è 30 yo, mwen pandan m al rekouche ankò, epi a 7 è, Lorane te di l ap vini a 7 è, a 7 è a vre Lorane rele m, li di vin ouvri pou mwen non. M al ouvri pou li vre, e pandan m ap netwaye, fè yon ti netwayaj pou m te ka resevwa lòt moun yo, Lorane te mete dènye sa k te rete, dènye engredyan ki pou te ale nan soup la. Mèsi anpil. Vwala, vit, oh, non, m pa ka fini san m pa di moun ki te vin bwè soup la mèsi, paske tout sa pa ta vle di anyen san nou. Li vrèman pa ta vle di anyen. Mèsi tout zanmi m ki te vini. Mèsi espesyal zanmi m mwen te avèti dènye lè ki te vini. Mèsi, e mèsi ou menm ki pran tan w, ki pran san w, ki gade vlog depi lè m t al nan mache, ki gade vlog pandan m ap prepare soup la, ki gade vlog sa a kote mwen ap pataje kisa sa vle di pou mwen, eta dam mwen, kou de kè mwen, e tout emosyon sa charye pou mwen, tout santiman sa genyen pou mwen, pou m rive fè premye soup mwen nan lavi m. Vwala, videyo sa fini la pou jodi a, m espere li te fè nou plezi. Pa ezite di nan kòmantè a eksperyans ou avèk soup joumou. Bon, nou pa pale de mayi yo mete ladan l, bòy, manyòk yo mete, pwa yo mete, diri yo mete, non, e pa de sa n ap pale, men bon, si nou mete l tou, m ap kontan li, si pou m ri m ap ri, si pou m reponn m ap reponn, men an reyalite, si w gon yon sansasyon, yon emosyon, yon bagay kèlkonk, yon relasyon, yon moun, soup joumou an raple w, pa ezite di sa nan kòmantè a, m ap kontan li e m ap kontan reyaji. E si w gon eksperyans, jan m te di a, pèsonèl, entim, oubyen yon eksperyans pèsonèl kolektif, pa ezite mete l. Sa gen plizyè ane depi m wè yo ap pale de konbit soup joumou moun mete ansanm pou yo rive reyalize soup joumou, pou yo mete tèt ansanm pou yo bwè soup joumou. Si w gon eksperyans konsa, pa ezite mete l nan kòmantè a. Ankò yon fwa, mwen ap kontan, kontan li l. Mwen vrèman kontan reyalize twazyèm vlog sa a e mwen rete regilye. Mèsi paske w la. Byenvini nouvo abone yo. Pa ezite like, kòmante, pataje, abone. Epi si w panse videyo sa ap enterese yon moun, pa ezite pran link lan byen rapid, pataje l, voye pou li. Rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a. M renmen nou. Bye bye! Mwa, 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 mwa!